Enben, YouTube fin raz paske m pa sou YouTube. Jodi an, ke m ap rekòde videyo sa a, jodi 22 jiyè 2025, se fèt Eliante. Anpil nan kesyon nou yo, ok, ok, tande. Hello guys, kòman nou ye? Welcome or welcome back sou channel mwen. Guys, I know, m konnen, m konnen, m konnen, sa fè plizyè fwa ke m di m ap retounen ansanm avèk channel lan, epi m pa retounen, epi m poste yon videyo, epi m disparèt ankò. M konnen, ok? M pwomèt nou, ah! Ke m pa fè pwomès. Men fwa sa, n ap eseye retounen pou de bon, n ap eseye poste pou de bon, ok? Nou ka wè m kòmanse fè good job sou TikTok mwen la. Pou sa ki swiv mwen sou TikTok yo, epi ki abòne ansanm avèk chèn mwen an lontan. An pasan, m vle di nou guys, mèsi anpil anpil pou, pa konn si se pasyans nou, lanmou nou, dedikasyon nou, but it's crazy guys. M gen yon pakèt tan ke m pa poste sou channel lan. But for some reason, anpil nan nou, nou toujou rete abòne avè m, nou toujou ap like, menm lè m pa poste kòmsi videyo nòmal, but m poste shorts, like m poste ti videyo kout yo, nou toujou still ap kòmante, ap like, ap share. M apresye sa anpil, ok? M apresye sa anpil. Especially kòm mwen pa consistent, ah, m apresye sa anpil. But anyways, m pral sòti la, m di konsa banm tou kouri, fè ti Q&A sa, kòm on videyo pou m retounen sou chèn nan, ok? M poko gen intro, m poko bay, but m di, you know what, m ap just rekòmanse, m ap just lanse. M rekòde videyo plizyè fwa, m fè plizyè vlog, m pa poste yo. Kounye a m santi kòmsi yo gen twòp tan, m pa vle poste yo, m vle rekòmanse, I don't know. Antouka, sèl sa m konnen, videyo sa, w ap gade an la, byen sûr ke li poste. But m ta pral di videyo sa w ap gade an la, videyo sa jodi an la, l ap poste. Anyways, so, mwen te poste yon, m te poste yon bagay sou Instagram. Oh, by the way, si nou renmen cheve ki nan tèt mwen an, al sou TikTok mwen, n ap ka achte l, ok? On cheve glueless li ye, li vrèman nice. W pa bezwen kòl, li vin ansanm avèk 2 ti tape, ou just poup, kole l bò tèt ou la, epi li gen yon sòt de bagay elastik. Ban m gade si m ka fè l soti. Bon, yeah, li gen elastik sa, voup, ou rale l, ou byen sere l nan tèt ou, epi cheve w chita. Li pa vann chè, li soti nan Unice. M panse anpil nan nou ka konnen Unice. Unice, Unice. Gen moun ki di Unice, gen moun ki di Unice. Yeah, li soti nan Unice, li pa vann chè. Al sou TikTok mwen an ki se Just Lovely. W ap jwenn li, w ap ka jwenn li nan pwodui m yo. Epi m fè plizyè videyo de li tou. Oh, ansanm avèk lwil parfum sa. Mezanmi, m gen odas anpil wi. Premye videyo m back, m poko menm fin fè nou eskiz paske m jis disparèt konsa. Epi m ap vin fè pwomosyon pwodui. But sa, li pa sponsorize, ok? Sa pa sponsorize, se yon lwil parfum ke m vrèman, vrèman, vrèman renmen. M fèk fè yon videyo pou li sou TikTok, se sa k fè ke m tou montre nou li. But li rele Yulali. Se yon parfum ki soti an Arab, yon lwil ki soti an Arab. Li vrèman santi bon, guys. Eseye l, w ap renmen. Se li k sou mwen la, m pa menm mete kòmsi like parfum, m jis sèl li menm. Ok, smell good. Anyways, ann pase nan kesyon avèk repons lan. So, m te poste sou Instagram, ok. M te mande nou pou nou te poze m kesyon, e anpil nan nou vre te poze m kesyon. Anpil nan kesyon nou yo, ok, ok, tande? But, m te mande nou pou nou poze m kesyon, like, ti kesyon basic, li pa t bezwen kesyon, like, deep, kesyon enpòtan, jis yon ti videyo pou m ka fè, epi pou m ka re-entwodui tèt mwen ansanm avèk moun ki pa konnen m yo, oubyen jis pou m, you know, refè videyo an jeneral. Ok, kesyon nimewo 1, se kòman m rele? Donk, m rele Lovely, m panse anpil nan nou konn sa, nou gentan konn non m deja. Sou rezo sosyo m rele tèt mwen Just Lovely, ok? So, prèske tout kote, Snapchat, TikTok, Instagram, tout kote m rele tèt mwen Just Lovely. Rezon ki fè m rele tèt mwen Just Lovely, actually, si nou bezwen konnen, fè m konnen nan kòmantè, ok? Epi m a reponn nan lòt videyo. But, bagay sa, m panse pou mwen menm, it's so funny. Oh my God. Poukisa m te mande poze m kesyon yo an kreyòl? M te mande poze m kesyon yo an kreyòl paske, jan nou ka wè an, depi nan kòmansman videyo, m pale kreyòl. konparativman avèk premye fwa lè m te lanse chèn mwen an, m te lanse l an anglè. Donk, fwa sa m santi kòmsi m anvi plizoumwen, like, plis konekte ansanm avèk kominote ayisyèn nan. Epi tou, lè m te konn ap fè videyo an kreyòl, an anglè, byen ke se pa yo menm sèlman ke m vle atenn, but m te gen anpil fanmi, anpil zanmi, jis anpil moun pwòch mwen, anpil moun ki sipòte m, kèlke enfliyansè tou, ki te konn ap di m, ah, m ta byen gade videyo w yo vre, m ta byen sipòte w, but yo an anglè, m pa konprann anyen. Gen nan yo tou ki di, ah, m gade, m like, m pataje, but m pa konprann anyen non. Epi m santi kòmsi, I don't know, m se ayisyèn dorijin, epi tou, m pa konnen, m gen anpil ayisyen k ap swiv mwen. Donk m di m ap jis relanse chèn nan an kreyòl fwa sa. But m ap toujou fè kèk ti videyo an anglè, pasi pala, but m ap fè plis videyo an kreyòl sèt fwa si. Ki kote m ap viv? M ap viv Boston, ok, Boston, Massachusetts. E la m rete. Èske m an koup oubyen selibatè? M panse si w kontinye gade chèn nan plis, w ap jwenn repons ou an. Ki chantè ayisyen prefere m? M panse kesyon sa vrèman funny paske chantè ayisyen prefere m se Pipo. Anpil nan nou pral di Pipo, like pou valè, yes, Pipo, ok. M panse ke li gen yon vwa jis ekstraòdinè, jis ekstraòdinè. Ki YouTuber ayisyen prefere m? YouTuber ou YouTubeuse ayisyen prefere m? Pou YouTuber ayisyen prefere m, m pa ka vrèman di youn, cause pa vrèman wè ayisyen ki fè YouTube. Tankou gen chanèl koup, but tankou yo jis yon ayisyen ki fè YouTube. M pa twò vrèman wè sa. M te ka di Kai Cenat, but li se yon streamer, li pa vrèman yon YouTuber. I don't know. Pou YouTubers ayisyen, tout moun konnen Eliante Matelier. Eliante, Eliante, Eliante. Sa YouTubers ayisyen prefere m. Oh! You know what's funny? Jodi an, ke m ap rekòde videyo sa, jodi 22 jiyè 2025, se fèt Eliante, ok? It's Eliante's birthday! So, m ap tou pwofite di Eliante happy birthday. M konnen petèt li ka pa janm jwenn videyo sa oubyen pa janm gade videyo sa. And it's okay, m konnen m di li nan kè m. But Eliante, happy, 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 happy freaking birthday, ok? Mwen renmen w anpil, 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 anpil. M se youn nan gwo fanatik ou. M gentan pa kòmante anpil. M pa twò renmen kòmante pafwa, unless se yon gwo bagay. M pa kòmante anpil, but m toujou like. Bon, like lan, men pou ki rezon ki fè pafwa m pa ka like videyo yo? Paske m toujou gade w nan gran ekran, ok? M gade w nan tele, m lakay mwen, donk pafwa m ka bliye, but anyways, happy birthday Eliante, m swete ke Bondye toujou kontinye pase avè w. Ou se yon moun ki beni anpil, ou se yon moun ke Bondye renmen, epi m renmen w, m apresye w, m renmen jan w renmen fanmi w, jan w renmen tèt ou, jan w renmen moun otou de ou. Donk ke Bondye toujou kontinye beni w, ba w plis, plis, plis tan ankò pou w ka viv, pou w ka kontinye fè byen. Kontinye fè byen pou tèt ou tou, ok? Take care of yourself. But yeah, I love you. Moun sa di m p ap poze w kesyon paske sa fè twazyèm fwa ou poste pou moun poze w kesyon pou w pa poste anyen. Oh my God, m santi m imilye. But se pa manti, that's so true. Sa fè plizyè fwa ke m poze. But gade videyo, e sa k fè, wouyy! Videyo sa, ok, se li menm ki pral poste an, guys. Donk, kèlkeswa pwochèn fwa, apati de videyo sa, nenpòt ki lè nou ta wè ke m poste nan story m pou nou poze m kesyon, jan de bagay sa yo, nou mèt enteraji, ok? M pwomèt ou, m pwomèt nou, nouvo videyo ap vini. Objektif mwen ansanm avèk chanèl lan. Ok, objektif mwen, m ap tou di nou sa, li p ap yon chanèl koup, li p ap yon chanèl fanmi. Rezon ki fè sa, m santi ke depi ke ou kòmanse chèn ou nan fòma sa, otomatikman li vin yon sòt de presyon, ok, epi depi yon moun pa wè yon moun ki te bò kote w ankò, oubyen yon moun nan fanmi w, yo ka asime ke gen pwoblèm, gen tansyon antre nou, ke nou pa pale ankò, jan de bagay sa yo. Donk, pou m jis evite, m ap fè chèn mwen pou kò m. Donk, se jis de mwen menm, de vi m, but pa vrèman vi m, vi m, ou konprann? But lè m soti, lè m fè ti vlog, m ka pote pwodui pou nou, m ka fè fashion haul, mezire rad, teste cheve, kòm se anpil ti bagay ki gen rapò avè m, ki gen rapò avèk fi, epi videyo chita pale, videyo konsèy, petèt yon lè m ka fè videyo manje. Tankou li pa gen yon kategori espesifik, but l ap ti bagay kòmsi de mwen menm ke m renmen fè. Epi m ap fè vlog tou. M ap fè anpil vlog, epi byen antandi, lè m ap vlog pafwa si m ansanm avèk fanmi m, fanmi m ap parèt nan vlog yo, zanmi m, zanmi m plis ke fanmi m. Ok, but m vrèman konfòtab pou m montre zanmi m sou chèn mwen paske tout zanmi m genyen yo m mèt di nou zanmi depi plis de 10 an, plis de 12, 13, m gen nan zanmi m yo ke nou gen 15 an zanmi. Ok, donk m santi m konfòtab epi m an sekirite avèk yo ase pou m montre yo sou chèn mwen, ni tou m pa mete nan tèt mwen ke jodi an nou ka wè youn, demen nou pa wè l ankò. M ta swete ou fè anpil prank sou chanèl la. Pou prank, m pa twò twò si, sa va depann. Kòmsi, I don't know, si m jwenn okazyon an, but se pa yon bagay ke m pral vrèman vrèman strese m, fokis mwen sou li pou m di, oh my God, fò m fè prank, fò m fè prank, ok? M ap plis fè vlog, m vle fè anpil ti vlog, anpil try on haul, anpil jan de bagay sa. Guys, gen anpil kesyon, m ap reponn 2 lòt kesyon. Aprè sa, n ap kite lòt yo pou lòt videyo. Ok? Moun sa di, pa, se pa yon kesyon, mwen jis vle di w pou aprann renmen tèt ou plis, pou care plis de tèt ou ke w care de lòt moun. Fè sa k ap bon pou ou. Oh my God! Ay! Moun sa ki di m sa, poukisa w di m sa? Gad yon mesaj. But, antouka, mèsi. Thank you so much. M apresye sa kanmenm. M apresye sa. Mesaj la yon ti jan touche m epi l frape m, m di, wow, kèt. Sitou moun nan ki voye mesaj sa pou mwen. But, mèsi. M apresye sa. Appreciate it. Poukisa ou pa focus plis sou TikTok ansanm avèk Instagram ke YouTube, tankou m wè YouTube pa vin raz kounya? Enben, YouTube vin raz paske m pa sou YouTube. Non, but serye, m pa twouve ke YouTube raz, m pa konnen, sa pral depann de kisa ki enterese w sou YouTube. M twouve ke jiskaprezan gen anpil moun ki poste sou YouTube. Eliante se yon YouTuber, byen ke li pa konsistan jan li te konsistan avan. But m panse ke gen anpil bagay sou YouTube, gen show, tankou show Carel lan, gen Carel in the morning, gen show Carel la nòmal, genyen De tout et de rien chak mèkredi ki se yon podcast. Yeah, m pa twouve ke YouTube raz. Epi m panse ke chak gen itilite pa yo. M poste sou TikTok, m focus sou TikTok. TikTok actually ede m avèk biznis mwen anpil. Li pran tan pou grandi sou YouTube, but m panse si w konsistan epi yon konbinezon de Instagram, de TikTok, kòmsi moun k ap jwenn ou lòt kote, m panse pwen final lan petèt ka YouTube, si yo vle konnen plis de ou. But, m renmen YouTube, se yon bagay ke m te renmen depi lontan. M te kòmanse YouTube an 2014, lè sa pa t ko vrèman gen pakèt YouTuber sa yo, ok. M te vrèman, m te konn poste anpil ti videyo, m te poste, m te konn poste pandan 1 an edmi, chèn sa te gentan fè yon prèske 2000 followers, subscribers. Ok, m te vin pa poste ankò. Aprè sa, m vin rekòmanse ankò an 2018, si m pa twonpe m. 2018 oubyen 2019. 2019. M vin rekòmanse YouTube ankò, m te refè yon nouvo chèn. Chèn nan vrèman kòmanse ap pran elan, guys. M te gen anpil videyo, m te gen bèl ti content, bagay sa yo, epi boom, m vin ansent. Ok, m vin ansent, m vin tou pa poste ankò paske m pa t ko si kòmsi. Apati de la, kisa m ap fè? M ap kòmanse kontinye poste jiskaske moun konnen, m p ap kite moun konnen. Kòmsi kijan m pral jere sa? Li te jis vin yon ti jan stresan. Donk, te vin pa poste ankò. Donk, depi lè a tou. But I'm back, guys. I'm back. M ta swete ke nou sipòte m, nou fè wout la avè m, ok? M ap pote bon ti content pou nou, sitou medam yo, mesye yo. M panse mesye yo ap enjoy chèn sa tou, ok? But sitou medam yo, m ap pote bon ti content pou nou, so. Abòne avèk paj la, like, like yon ti kòmantè, fè m konnen si w te la deja, si w nouvo, si w fèk retounen, tout jan de bagay sa yo. But anyways, nou rive nan fen videyo a. M te vrèman kontan fè ti chita pale sa ansanm avèk nou. M te kontan fè ti videyo sa. M santi m nan po m, m santi m nan vibe mwen. M panse ke fwa sa a, nou retounen pou de bon. M ap tann nou nan kòmantè lan, fè m konnen kisa nou panse de videyo sa a, fè m konnen ki jan de videyo nou ta renmen wè sou chèn nan, epi n ap wè nan yon lòt videyo, nan yon pwochen videyo ankò. Pou le moman, m ap eseye kòmanse poste youn a de videyo pa semèn, epi aprè sa, m ap gade m wè si m ap ka fè plis ke sa. Ok, but mèsi paske w te pran san w, pran tan w pou te gade videyo sa. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Mèsi anpil. Bye.